pale lwa yo mal. Wè pa yo pi salo. Moun ki pale lwa mal la, m tande misye ap plenyen la wi frè. Moyizi, depi lè m vin la, menm pete m pa pete kay lwa non. Men Matisan sa w gen frè? Ou pa wè so larèn nan sou mwen. Papa e bann nou vin chache. Wè. Nou vin, nou vin, nou vin. Gade. Si w ka ba nou la, l ap bon. Te m pale. Epi, epi, wè. Tonnè boule m pa tolere sa non papa. Te m pale. Gason, ou vin lakay, kay granmoun gen lòd. Pa ka pase m lòd. Gade! Fèmen bouch nou. Menm lè nou wè Babankou an 3 etwal, konnen se yon 5 etwal li ye. Miltipliye. Men bagay tout timoun k ap regle papa. Ou tande? M konn poukisa n vin la. Wi, kòmsi pou n te ka byen fonksyone. Nou pa gen bann. Wi, papa. Men gon bagay k ap pase nan zòn nan n pa konnen l. Jan n manje kay moun, sa konn fè pa konnen. Papa, ou manti. Ou manti. Fè sa. Nenpòt grenn kiyè k tonbe nan zòn nan, n ap konn nan ki kay li soti. Wi, wi. Kòman n fè pa konn sa? Kòman n fè pa konnen l? Kisa? Kisa w ap pale? Ti dezanj ki tou frèch la. Manouga k souse san l. Dife k ap fimen nan mouda m. Ey. Ale, de pitit Joël la, wi. M poko fin avè nou. M pa bezwen. Tout sa w pral di e lanmèd. Mwen la, m santi m fistre. M santi moral mwen alyè. Nou t al dèyè bann. Tounen kraze m kounya nou gen bann pou n gaye nouvèl la nan tout zòn nan nèt. Mezanmi, m poko wè ou gran tripotay konsa non. Sa n al dèyè lakay li a, e pa li menm li di nou non. Nou pral gaye nouvèl la. Ki nouvèl? Ki nouvèl? Ki nouvèl ou pral gaye a, Louch? Mon louga fè mò. Pa repete bagay mwen louga tande papa. Pa repete bagay mwen louga menm. E kisa? Bonjou. Epi yo koken mètdam. Louch, mwen bouch ou ap tranble frè. Gade w anvi di l bagay la. Pa pale non papa. Pa pale. Madam, èske ou te konnen mwen louga k manje pitit ou? Langyèt, e kwa di m ou pa pale? Mezanmi Louch padon, sorry. Ou wè man louga ou wè t ap pran pòz, ap kriye. Nan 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 nan. Te kwè di m pa fin di l li, epi ou menm ou gentan ap fin eksplike. Ou gentan di l m ap eksplike. Nèt. L ap manje pen, te, e li k manje pitit e Joël la. Joël la. Talè, jan Man Louga t ap plede sa e li k fè aksyon an. Wi, Man Louga k fè mò a. Gaye nouvèl la. Gaye nouvèl la. Ba anlè m ap ba anwo. Anben oke. Dèlma pou ou, Kriswa pou mwen. Oke. Yon moun ki al manje yon timoun konsa, tout bouda l ap fè chè de poul. Banm ba w menm. Ou fè tout moun kanpe ap gade bò la yo a yon vye bouzen. Sa pase? M wè w pa gen baf. Ay! Oh! Moun bò isi yo san pidè. Talè Patricia, ou pa ke janm te fè Poukisa? Nou yon sèl nou kòrèk. Ou se pinèz. Ou bon fanm li tou frè. Manman mwen. Nou pa ka blaze m tande. Nou pa ka blaze m. Ou frape fò nan figi m konsa papa. Oh oh, pa rele m papa. E tande nou menm, yon timoun ki gade m ki fè madjigridji sa nan figi w. Klòch yo ret anba. Pring pring, pring pring. Pring pring. Langyèt. Manlouga t manje timoun. Louch, fèmen djòl ou. Ou te gen nèg ou. Gaye nouvèl la, ou mache tou renmen zen cheri. Wi, ou manje ti ti pitit. Wi. Manman lougawou a. Wè sa pran pòz kriye la. Jan lougawou sa frekan, mal bay, banm ale. Pa gen nèg ki menm masisi avèl. Lè dèyèl gratel li met tèt li ladann. Ou wè tèt li tankou yon gigit. Tande non frè, pwomosyon an fini la wi frè, pase m gentan konnen misye ap jere tout rès pèp la wi. Kounya la n pral nan bouda Manlouga. Ay pa Manlouga. Manlouga! Ou mete la Manlouga cheri! Manlouga ou gade, ou pa bezwen pran pòz, ou pa bezwen fè kòmsi ou pa wè nou, ou wè nou. Ou wè. Tande, sa w fè a n konnen l. Konnen l. Sa w fè a n konnen l. Ou pa bezwen. Nou pral gaye l, n kòmanse gaye l bon. Timoun nan vyèj. Olivia, gwo devan, bèl devan, chay devan, vin devan, gran, gran, gran. Gran boul grenn, gran boul grenn. Boul grenn. Ayiti li gentan konnen l deja, Manlouga. Ayiti la, ti bagay la. Bebe w manje a. Paw la bay tout nan ba. Pawòl la pale. M te pale w, m te pale w Manlouga. M te di w pawòl la pale. Bebe w manje a. Bebe w manje a. Gad djòl li, gad djòl li lougawou. Lougawou. Ou pa ka fè m way mwen, ou pa ka fè m way. W ap griyen bouda m si w pa ka fè m way mwen menm. Manje. Bouda l chaje plim. Ou pa pran m. A 3 etwal. Manman louga frape nou non. Jere nou manman, jere nou, jere nou. N ap pran kou. Ban nou. N ap pran kou. Sa w ka fè nou? Okipe. M pa rete non. M pa rete. Yeah. Sa genlè resi bon. Ou wè sa m di w la? Men louga pa fin move moun pase sa non. Wi. Men louga pa fin move moun pase sa non frè. E pa kleren man louga. E kleren w lan man louga. Ou siye kleren w lan? M te pran yon timoun kounye a m pran 2 granmoun kounye a. Gyèt. Man louga, depi w ap bay zonbi kleren. Men, tande non man louga, ou mèt met prezan mwen. Pa chanje daypè nan mouda ti bebe a. Manman w. Gyèt mesye.